Ok, nou lage la. Tout moun byen pran san nou. Tout moun byen pran san nou, si n gen bri bò kote nou an, etèn bri an pou nou ka tande. Ok, ann ale la. Wi frè m, frè m, papa m, chèf, konseye m. Sa k gen la babe? Sa k gen papa m? E ki fè m pa t ko reponn ou vòs la? M sanble t ap dòmi, se lè m ouvri telefòn, m leve m ouvri telefòn mwen, m wè mesaj la moute. Ban m di w papa, wè mwen menm, Babekyou, papa m lan, konseye m lan, ban m di w yon bagay, kòm travay w ap fè a gen moun ki pa konnen l, ki ka di se tèt w ap met a gang, poutan nou menm ki nan reyalite a nou wè ki travay w ap fè a. Ok. Pou nou sove depatman Latibonit lan, kòman l ye menn? Mwen menm, bagay sa m ap pale pèsonèl avè w. Malgre w wè Youri se pa yon nèg m janm site nan bouch mwen pou m ap denonse nan radyo. E pa pè m pè l, se pa anyen l fè pou mwen. Olye Youri fè byen pou mwen, e mal li fè pou mwen, tande frè m. M ap pale sa, se mwen k ap pale avè w, se kòmsi mwen menm, malgre gen anpil jounalis ki toujou ap di misye t fè kokorat san ras, wi. M ka di wi. M pa di misye ki fè m gang, men misye t fè kokorat san ras. M pral pale w kòman misye fè kokorat san ras. Frè m, nèg sa yo se nèg ki pi mechan yo wi frè m nan depatman an. M te Gwo Mòn. Nan lè m Gwo Mòn frè m, ou wè tout batay ki t ap fèt sou Jovenel. Misye gen nèg ki te sekirite la yo te rele Aboulò. On lè m wè on nimewo rele m. M di kiyès sa? Li di a men Aboulò. Aboulò a te sekirite Youri. Ok. M di sa t gen menn? Pa yo anpil. Ou men pran son pou tande m papa m lan. Li di a, sa w konnen t gen menn? Telefòn sa m p ap ka pale sou li avè w non. Kounye a m di ok pa gen pwoblèm, m pral achte yon sim nan yon mache, yon sim nèf m gen la pou nou ka pale. Li di m pral achte yonn tou pou nou pale. Yon sim ki apèn achte. E misye ap pale avè m. Misye di m men kisa k gen? Ou konnen nou Raboto nou gen yon goumen n ap mennen, nou manke fòs nan goumen an, nou manke zam. Li di men ki goumen li ye, men ki goumen li ye. M di a Boulò, depi lontan m toujou tande moun ap pale di Youri e trèt li ye wi. Li di monchè, li di bon se nan men, men li t fè m rele w monchè pou w vin ba nou sipò w. Ok, pa gen pwoblèm. Tout bagay fin òganize vre. Yè, pandan m ap pale a misye, misye met Youri sou ling lan. Epi Youri ap pale. M te poze Youri Latòti yon kesyon. M di, poukisa, ki bi goumen an? Misye di n ap goumen pou n libere peyi a, pou nou kapote sistèm sa nèt, pou nou reset sistèm lan, nèg tankou w pou yo pa rele w gang ankò, pou yo pa rele w dis ankò, pou yo pa rele w dat ankò. Ok. M desann kite Gwo Mòn vin Gonayiv. Nan lè m vin Gonayiv, Youri pa bezwen konn sa m manje, sa pitit mwen manje, gen de lè li annik ba Aboulò yon 10,000 goud nan anvlòp oubyen yon 25,000 goud, kòmsi an plizyè anvlòp, fè plizyè anvlòp pou jere sòlda m yo. Oh, m di konsa menm? Bon, nèg ap fè pil kòb li ye konsa, nèg ap vin jere m nan Raboto. A vrè di ke m vin ap fè yon kalte dezak nan vil la. Men tout sa e paske Youri te rele m Gonayiv. Men sa l te di yo e pa sa vre. Ok. On bon lè, m ale m pran valiz m a tout sòlda m pou m kite Raboto. Misye rele on pèsonaj, li fè pèsonaj la, an palan de Youri, li rele pèsonaj la, apre li rele m sou telefòn a Boulò, li di meyè, e, nou, ou mèt rete. Ou tande chèf Babe? Li di ou mèt rete, e m ap fè on pèsonaj ba nou 40,000 dola. Pou li menm li panse 40,000 dola anpil kòb. M pran 40,000 dola, m tou prèske separe l bay moun nan zòn nan ankò. Paske zòn nan, patnè, an wè se yon zòn k ap goumen pou Youri, k ap boule kawotchou pou Youri, se zòn ki pi grangou Gonayiv, Raboto wè la. Paske Youri pa jere yo vre. Ok. M la, m la, frè m la. Youri la, se pou m al boule biznis pou li Gonayiv, pou m al boule pakè. E pou sa Youri te dèyè itilize m apre pou l fè tiye m, menm sou menm. Ou tande frè m, kisa k pral ba w meyè sa k gen la e frè m? Youri voye m al boule Odiven. Men lè sa yo li menm li pase pa Aboulò. Youri voye m al boule palè jistis. Pase nan ekip mwen l te kwè. Tout sa yo se ekip mwen an li bay responsabilite sa yo. Men l toujou gon bèl pawòl pou l ap bay nèg. E Aboulò toujou ap di yo men sa Sena a di, men sa Sena a di. Misye te vin genyen Kapòlda. E ki enkli li te vin gen rankin li te gen vin a Polda, plizyè apèl li fè a Polda, Polda mande l viza ni pou li ni pou timoun li yo. Ok. Depi la nèg yo pral kòmanse rayi nou Raboto wi frè. Nèg yo vin ba nou misyon pou n al tire Polda. Nèg yo di, Polda toujou kanpe nan stasyon nan. M di mesye, m di Aboulò, di senatè w la konsa, kòman fè tout sa difisil yo, se mwen avè nèg mwen yo l toujou vle pou al fè l. M di boule diven se nou, boule pakè se nou. Bon, si misye ap fè a Polda, Polda ap rejte l. Si misye bezwen tiye Polda, misye gen kontwòl tout polisye, ki gen kontwòl tout bandi. Poukisa se mwen menm menm ki se timoun vil la mesye? Misye ap cho pou al tire Polda. Tande pi koute. Ou tande frè m, papa m lan. Pi byen. Pa gen pwoblèm. Kounya la, misye m ap tande kòmsi frè m ki vle vin kraze gang. Mwen menm m p ap janm denonse misye frè m. E sa te vòz sa frè m, se yon vòz depi w fin tande li fasil tou ekip. Ou wè sa m di w menn? Pase ba yo anpil frè. Youri ki gangsterize latibonit wi frè. Tout bal ou tande m ap goumen Raboto. Youri k ap vini nan machin Youri ap vini frè m. Lè pou m kite Raboto al Gwo Mòn, machin Youri k ap mennen m wi frè m. A zam mwen wi. Zam polisye Galil pnh wi. Youri pa moun vre non frè m k ap vin di l ap vin netwaye latibonit. Gangsterize l ap vin gangsterize li frè m m tou pale w. Papa m lan, m konnen w pou lapè. Wè jan nou poze non. Depi se Youri m tande. Kap vin fon kate bay latibonit wap di m pa pran lòd viv ansanm wi map fè tout kalite krim tout kalite zak nèt wi. Pase youri pa moun non youri ki gangsterize latibonit youri ki met la kwasans la kwapeyis lè map tounen gwomòn miche di kon voye dim m pa bezwen tounen jous gwomòn non pou m ret la lakwa premye janvye pandan ariel ap vini pou m ka bay ariel bwa si se gwomòn lap difisil pase nèg yo pap pase sou mwen gwomòn. Lè m wè misye pèsiste twòp, li vin santi kòmsi m cho pou li raboto, li pèsiste twòp pou m al lakwa, li di pou m al lakwa, li pa janm vle pou m al Gwomòn. Li pèsiste pou m al lakwa, m pa vle misye fè konplo tchwe m raboto, m vin lakay mwen la. E konsa m vin Latibonit la frè m. Youri frè m. Mwen menm m p ap denonse misye nan radyo, paske m konnen yon lè kanmenm misye ap pran pitye, l ap pran konsyans. L ap pran konsyans de tout goumen m fè pou li yo. L ap pran konsyans. Aboulò, fò w tande bagay sa lòtrejou, Aboulò, sekirite misye a mouri nan prizon. Se pou Aboulò pa site non misye, frè m. Se pou asasine Aboulò nan prizon, wi frè m. Li fè kòmsi nèg yo fè yon grèv pou yo pa janm bay manje. Epi li voye kòmsi asasine nèg yo granmoun nan prizon. Gon jij lè pou yo te rele misye sou dosye bagay koko a 100 as la kòmsi granmoun se kòb wi misye bay jij Luma Alidò yon jij yo rele Luma Alidò kòmsi granmoun pou blanchi kòmsi pou yo pa janm relel Gonayiv wi frèm. Kòman moun pral pran youri pou moun granmoun moun pap pran youri pou moun non frèm jan wèm diw la frè depi ou fin tande vòz la e fasil frèm ase Lè pou m denonse misye a m ap denonse l kanmenm. Lè pou m denonse l la m ap denonse l kanmenm. Bon gen zam nou gen la e zam zam youri ba nou wi menn. Ou wè zam nou la gen zam nou gen la zam youri ba nou l ye. Gang youri ye frè. Tankou M4. Ou M4 li te nan men nèg yo li e li te nan men nèg yo deja Raboto, li te nan men Aboulò. Lè n ap kite Raboto. E youri te fè Aboulò ba nou l wi. Gon marado ou tande li bezwen met chèf gonayiv ankò li bezwen mete komisè marado kisa e pou gang e poul ka fè gang li yo legalize gang li yo wi frèm nou la pou lapè men granmoun jan wèm diw la depi se youri ki dèyè vin yon kalte bagay latibonit ki ap di yap vin mennen operasyon pou yap bagay sesi youri bay kòb lap jere youri se gang li ye jan wèm diw la frèm. Eeeee. Ok. Bon, m panse ke. Antouka. Antouka, mwen menm sa sèlman m ka di. Eske nou tande voice la klè? Sa fè dezyèm fwa m tande l, paske m te la lè w t ap pase l premye fwa. Ou konn sa sèlman m ka di w?